Cha te ka fè yon bon chabon, wi. Cha a, se orijinalite pyebwa. Se sa, wi. Men m ap kòmanse koupe sa. Epi, kounye a la, m ap fè twa sak chabon. M ap voye youn lavil bay timoun yo, epi m ap vann de. Pou m achte kòk. Sètadi ke bagay la se, sa vle di ke se pou m achte kòk. M ap koupe yo la. M pral debalize yo la, epi pou m kòmanse achte poul avèk kòk mete nan lakou a. Ey, oh! Oh, eh, sa k pase la? Eh, tonton! Eh, tonton, gade, gade yon rans. Sa ki pase? Ou pa tande Leta pa vle koupe pyebwa? Leta pa vle koupe pyebwa. E sou tè Leta m ap koupe pyebwa? Se mwen plante l wi, m ap plante, m ap koupe pyebwa sou tè m. M pa dwe Leta mwen menm. Ah. Kòman ou fè, ou tande? Ou pa tande Leta pase mesaj li? Pa koupe pyebwa. Menm lè se nan tò li ye, Leta pa peye w pou sa? Pyebwa se pyebwa m, tè a se tè m. Leta pa ka di m koupe l. Bon ou menm pou tann dat w ap tiye moun. Konbyen fwa m konn di nou sispann tiye moun? On ti koupe pou cha ba w pwoblèm. Ebyen, se yon rans. Ebyen kòman fè? Oh, bon Leta di yon bagay, se dwa Leta. Ebyen ou pa tande lè gen siklòn, ou pa wè anpil moun mouri? Ay, siklòn de what? Sa k te siklòn nan? M kwè se nou k fè siklòn. Chak jou n ap kreye siklòn. Nou enpeche moun dòmi, monte sou do kay moun, vòlè bagay moun. Chak jou nou kreye siklòn nan mouda moun wi. W ap vin pale m de siklòn. Siklòn de what? M kwè nou menm nou kreye siklòn nan. Ensekirite n ap kreye a pa siklòn n ap kreye nan mouda moun. Pa avè w se dega w ap manke m, e pa vre? Figi w manke dega. Yo, ou manke moun dega, paske figi w make dega, yo oblije manke w dega. Ou konprann? Oh, bon. Ok, bon. Lè chèf zòn yo ap pase. Mesye, nou pale. Pale pè sa, pandan m ap pase la, m di pa koupe pye bwa, se dega l ap manke m la. E lepè. Lepè. Lepè de what? De ki aktyèl de lepè n ap pale a la? Pè di? Popilè talè, lepè, ou konnen bwa yo, se yo menm ki pou pwoteje nou. Gade, solèy la tèlman cho kounya la, se anba yo pou n chita, pou n pran ti van nou. Alò sa koupe pye bwa, men poukisa nou oblije fè diskisyon sa tou mesye? Men se pa sa mwen tande chèf zòn, chèf zòn de wa. Ah, ou konnen, ah, yon nèg ki mete tèt yo nan vye bagay bandi, yo rele l chèf zòn, ki bon, sa k gen ladann? Tiye moun pou granmesi, ou wè kounya. Non, non, Fredi, fò n pran manchèt la nan men lepè a, monchè. Manchèt lepè a pou li, se bwa li t ap koupe. Ou pa ka nan fè vyolans pran. Pran manchèt, manchèt la e pou lepè a li ye. Se bwa li t ap koupe. Se jis yon konsèy nou pote. Nou pa nan bagay chimè ankò non. M pa di w sa. Gade, mwen m chwazi chemen lekòl. Pè a, pa gen okenn bagay k ap mennen nou okenn kote. Vyolans p ap mennen nou okenn kote. Se chwazi lekòl, aprann yon metye, epi tann travay. Peyi a gen pou l chanje kanmenm. Tout nèg ou wè k ap konpran chimè yo tiye moun, tout ap reflechi yon lè. Ou pa bezwen vin fè ou pa bezwen fè diskisyon avè l. Se pale avè l, ba l konsèy pou l pa koupe bwa. Kisa? Gade kowona kounye a k ap ravaje peyi a. Se pa. Bon, si se pa t fèy yo nou te jwenn, fèy anmè yo, ou panse nou t ap jwenn tretman? Lòt peyi l ap ravaje nou menm menm e bon n pi bon. Fatra nan lari, se pa t fèy yo la, gade pou nou te kanpe. Gade kounye a. Se bèl egzanp li ye. Monchè jenerasyon, Tèt ansanm, felisitasyon. N ap mennen peyi a lwen. Felisitasyon. Ah, ou konnen. Felisitasyon. Men, ti vagabon sa m pa t ap ba l lapè non. Kòm gon nèg ki pi gran, li rele kowona k ap ravaje moun. Kounye a la nou tout se yon sèl. Se len ak lòt pou nou met tèt ansanm pou nou fè peyi a mache. Se konsèy mwen, konsèy pa w ki pou ede lòt yo. Vrèman vre jodi a, pyebwa sa m tande gen anpil moun ki di l rele doliv. Se yon pyebwa ki bay san. Men mwen m dèske tansyon m wo, m pa bwè doliv, m t ap koupe l. Men li ka itil yon lòt moun. M pral met sa de kote, m ap itilize gaz paske li lè li tan pou n mache nan yon nouvèl Nouvèl teknoloji. Teknoloji. Ki jan? Teknoloji. Teknoloji. Men sa, Ap fè teknoloji a, n ap bon pou n avanse peyi a. Epi, tèt ansanm. E sa ye, epi avèk banditis la, met sa de kote. Lekòl, epi pwofesyon, epi baton. E sa ye, ann ale, ann al bay mesaj la.